ba yo. Yo pa ban nou yon goud. 3 mwa, nou gen pitit, nou gen timoun pou al lekòl. Yo pa ban nou yon goud. Leve fatra, yo pa ban nou yon goud. Men ki bò w ap travay pa? Nou nan meri Pòtoprens. Nan lari, yo pa ban nou yon goud. Yo pa ban nou yon goud. Sa vle di yo pa peye nou, yo pa peye nou mwa desanm nan, yo pa peye nou anyen? Yo pa ban nou yon goud. Men kite nou pase blanch. Men de kisa ou viv menm pa? Bon, men pou yo peye nou. Non, de kisa ou viv si yo pa peye nou, a kisa ou viv? Kisa ou bay lakay ou manje? A kisa ou bay lakay ou manje? Nou oblije, nou oblije rete, rete nou konsa, nou rete konsa. Moun kèk moun ba nou kèk bagay, yo pa ba nou anyen. Men ou pa janm touche, ou toujou ap travay nan lari a. Nou, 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 nou fè kèk ti bagay, nou fè kèk ti djòb, nou pa, yo pa nou ladan. Yo pa ba nou anyen. Men, lè w fè ti djòb la, ou touche? Non, lè pou fè ti djòb la, moun nan, kèk moun, nou e bouwèt fatra, ba nou ti bagay. Ok, men sa ki si, meri Pòtoprens pa peye nou. Non, yo pa peye. E nou konnen meri Pòtoprens li depann de ministè sa la. Wi, se li menm. E majistra a di, se kòb la se la yo pou yo, pou yo e la pou nou vini pou yo ba nou. Bon, la te gen dife maten, kiyès ki met dife sa yo la? Bon, nou menm nou pa t la, kounye a n ap rive. E kounye a nou rive la nou. Wi, kounye a n ap rive nou menm. Ok. E kisa w ap mande minis enteryè a, nou konnen se Ariel Henry, kisa w ap mande l? Mwen menm, pou yo degaje nou prese prese, peye nou. Peye nou. Lekòl pral ouvè pou yo peye nou. Gen 3 timoun lekòl. Mwa janvye a pase, yo pa rekipere. Wi, yo pa. Mwa janvye a pase, desanm yo pa ban nou goud. Ki pwochen etap nou antame fè? Gade. Ki pwochen etap nou vize fè? Kisa nou konte fè si yo pa peye nou? Si yo pa peye, n ap vire bagay la, n ap met kawotchou, n ap met dife. Wi. Sa. Ok. Mande pou Amos ale, paske Amos nan enteryè pa vin gen anyen serye nan enteryè. Depi lè Amos antre nan ministè sa, se kraze l kraze ministè a. Ministè pa gen bagay ijyenik menm, anplwaye pa ka touche, kontraktyèl pa ka touche, e lòt moun ap touche, Amos ap fonksyone. Li gen nenpòt 6 mwa pa janm vin nan bwat sa la. Anplwaye pa ka touche yon dola. E 600 000, 100 000 moun li mete ap touche kontra yo. N ap rele pou n voye Amos ale. N ap mande pou peyi Ariel Henry panse pou nou. Paske Amos pa vin gen anyen isi a la.